Istwa yon machann tablèt. G-Fred Production. El Manager Tchouko. Francky, ban m volim. Se Dèdèt yon machann tablèt ki rete bò kay Antwanèt, devan kay Jilyèt. Nan yon kay on sèl pòt, on sèl fenèt. Devan an ki gen yon machann sirèt, bonbon ak pirililèt. Yon jou, m al kwaze ak Dèdèt k ap pwomennen tablèt nan yon gwo kivèt. Li kanpe, m wè l ap vann yon tifi tou lèd. Nan zye l ki gen yon linèt ki sòti nan yon ti fèt bò kay Kèkèt. M parèt, m di, bonjou machann. Ou pa gen pou m kèt? San grate tèt, li reponn mwen, non, sèl tablèt. M di l enben oke. Vann mwen de ki fèt ak kokoye epi lèt. Menm kote a, m gade m wè li pa menm pran n ak yon fouchèt, li pran n ak de dwèt. M di o kyèt! Tou gen kowonaviris, men w pa menm nèt, ou pran n ban mwen ak de dwèt. Koulangyèt! Menm kote a di. E kisa? Sa se yon gwo desepsyon. Desepsyon se lè ou fè anviwon, bon mwen, 1, 2, 3, 4 mwa. Ou konprann? So, ou renmen yon fi, e ou damou yon fi, ou fè anviwon 4 a 3 mwa, bagay sa yo, etsetera. So, w ap koze a fi a, e ba l dènye pawòl, resite powèm ba li, resite pwezi, ou konprann? So, e fi sa, li pa janm arive renmen avè w vre, li pa janm arive ba w chans ou, ou konprann? Epi, e desepsyon an menm, se lè yon ti blòdè sot kote l sòti, ou konprann, yon ti jenòm sot kote l sòti, tou sou, tou bouke, e san l poko menm pran poz, ou konprann, li fè yn semèn, anviwon yn semèn, e li pran, l al di fi sa de pawòl, epi w tande li gentan renmen, e tout bagay fèt, ti bo fèt, lanmou tonbe, e plimen tonbe, ou konprann, so, sa se yon desepsyon. E mesye, e pafwa se kisa l ye, e ideyolojikman? Gen de moman ou rive, ou pa pran yon moun, e swa moun nan renmen w, swa fi sa li menm se yon flannèz, ou konprann? Gen de moman ou rive, ou pran yon fanm, yon fanm ki gen matirite pou renmen. Yon fanm, yon fanm ou konnen, fanm sa, li gen lanmou kòmsi gon ta de responsabilite li genyen. Kòmsi yon moun ou ka fè yon fwaye avè l, yon moun ou ka fè yon vi avè l. E yon moun ou panse lakay moun sa, moun sa gen yon pakèt tolerans, moun sa gentan gen yon matirite nòmal pou l renmen. Ou konprann? Gen de moman ou ka al nan bagay kòmsi si moun nan renmen w vre, si moun nan se w, ou renmen moun nan, swa li yon bèl demwazèl oubyen yon bèl jènjan. Gen de moman ou antre. Pou yon moun ki gen matirite lakay li, pou yon moun ki konn sa t rele renmen, pou yon moun ki gen yon pakèt pou yon moun ki gen yon pakèt tolerans lakay li, ou konprann, so yon moun ki ka lanmou sa pi devan li pa pral kraze, yon moun ou pa pral pran echèk nan lanmou sa pi devan, yon moun pi devan ou pa pral divòse, pi devan fiyansay sa pa pral kraze. So, ou konprann, men aprann evite tou lè yon moun nan laj foli. Gen de lanmou se lanmou foli yo ye. Ou wè moun ki gen matirite a, ou wè moun ki gen anpil tolerans, moun ki gentan prè, ki kite laj pibète, laj foli a, moun ki gentan konn sa ki vle di renmen tout bon an, moun ki pa pral pran lanmou pou jwèt la. So, ou wè moun sa, moun sa, li pa pral met nan tèt li men moun li te panse w te ye a, oubyen men moun li ta vle w ye a. Non. Moun sa ap just asepte moun ou ye a. moun ou ye nan tan aktyèl la. Li pa pral met nan tèt li kòmsi nan tan pase a menm moun li te panse w ye a oubyen e menm moun pou tan fiti lan li ta vle w ye a. L ap just met nan tèt li le tan prezan. Prezan menm, menm moun, ou konprann, li just asepte moun ou ye nan tan prezan, ou konprann. Yon moun, moun ki renmen w tout bon, li p ap janm al vle pou l modifye w, pou l rektifye w, ou konprann, pou l chanje w konplètman. Men pa kont, li ka bat pou l eseye diminye yon ti bagay lakay ou, oubyen, ou konprann, ogmante yon ti bagay li renmen lakay ou. So, ou konprann? Aprann sa, moun ki renmen w tout bon an, l ap renmen w ak ni kalite w gen lakay ou yo, ak ni defo w gen lakay ou yo. L ap oblije asepte w. Se pa renmen l ap renmen non, men l ap oblije asepte w, ou konprann? L ap oblije dakò konsa. Pafwa, ou sipoze pran yon moun ki gen matirite, yon moun ki konn renmen. So, lontan lanmou te difisil, se lè w fin renmen ak yon fi oubyen yon gason e ou ka al nan relasyon seksyèl, ou konprann? So, avan, nan 21èm syèk sa, tout bagay yo chanje. Avan moun nan renmen, avan de moun renmen, se goute, ou konprann sa m di w la, se tchekòp, ou konprann, pou yo wè si l bon. Si yo wè moun nan bon, apre e kontak seksyèl, ou konprann? So, seksyèlman, tout bagay fin fèt, yo wè moun sa bon, bon, y ap ka ret a moun sa, y ap ret a moun sa, so y ap ka fè vi yo a moun sa. Se pou rezon sa, nan menm kontèks sa tou, lè w wè yon moun ret avè w nan 21èm syèk sa, lè w wè yon moun montre l renmen w, moun nan ba w tout love, li konble tout vid ou, aprann gade sa chè, aprann gade sa, aprann bay sa yon pakèt, aprann valorize sa. Konprann? Lè w nan 21èm syèk sa, aprann valorize sa. Paske ou wè yon moun ki ret avè w nan moman sa, se paske moun nan ki renmen w. Paske lanmou, sèks, tout bagay sa yo vin trè fasil. Imedyatman ou wè moun nan, apre bagay sa yo, li still avè w, asepte moun sa, anbrase moun sa, e kite moun sa nan vi w. Audio Jungle. Ou wè lavi, lavi se yon bagay ki senp kòm bonjou. Se pa yon bagay ki gen otan de konplikasyon, ou konprann? Men pou wè lavi bèl, pou wè lavi senp, se kisa l ye? Fò aprann asepte kèlkeswa moun, whoever moun nan, ou konprann? E kèlkeswa ran sosyal moun sa, kèlkeswa mwayen ekonomik moun sa, ou konprann sa m di w la? Ou konprann? Kèlkeswa ran sosyal moun sa, kèlkeswa mwayen ekonomik moun sa te ka genyen, gen pou aprann asepte chak konsepsyon yon moun genyen. Ou konprann? Ou pa pran konsèp pa w pou di kèt, moun sa, menm konsèp de vi m genyen an, li ta sipoze gen, ou konprann? So, depi w pa mete l konsa nan tèt ou, ou pa met bagay sa yo nan tèt ou, lavi, w ap wè lavi bèl. W ap anvi viv. Ou konprann? Ou konprann sa m di w la? Lavi se yon bagay ki senp, lavi se yon bagay ki bèl, men aprann asepte viv a moun kote w. Aprann asepte renmen moun ki bò kote w, ou konprann? So, lavi se yon bagay ki trè bèl. Ou konprann? E so, gon videyo m fè kòmsi yon videyo kote m t ap pale kèlke pawòl so, nan lang nou, ou konprann? E kòmsi m t ap pale de afè peni, de afè vajen, kòmsi lang nou, lang ofisyèl nou genyen, kòmsi bagay. Monchè, kòmsi m te kab di, ou, a, men kote ou, si w vle, vajen se le mo fransè, men si w ap itilize kreyòl la, ou kapab di zozo, ou konprann, men si w ap itilize, non, vajen se yon mo fransè. Pa kont, si w ap itilize kreyòl la, ou kapab di koko, men si w ap itilize pou peni, ou kapab di zozo. So, gen yon pakèt moun, gen plizyè moun m te kwaze, plizyè patnè, monchè, yo di, Ya menm, monchè m renmen sa, e m wè w ap eseye avanse avèk konsepsyon w, konprann, w ap fè moun yo konprann, men lang kreyòl la se lang yo li ye. Fè moun yo abitye avè l pou moun yo adapte yo avè l. Se konsa tou, gen kote m rive, gen de nèg ki di m konsa, monchè, a, monchè, w pran yon pretèks, w ap di, w ap di, monchè, w pran yon pretèks, w ap di konsa, monchè, men kòman pou moun yo pale, se lang kreyòl. Pretèks sa w ap pran se pou w ka di betiz. So, mwen mesye, m pa anvi jistifye anyen, ou konprann, m pa anvi jistifye anyen, pou m pale de sa, pou m di w, non, monchè, m pa t dwe di sa, oubyen, non, m pa vin, men tou senpleman m konnen, jan m di nou an, jan m di nou an, pafwa fò n eseye. Paske, imajine n, peyi pa n, peyi Ayiti, se peyi ki priye anpil, peyi ki plis priye, kòmsi se yon peyi si n ap kategorize nan mond lan, yon peyi ki trè priye, ou konprann, tout moun sou lapriyè, vire tounen moun sou lamontay, vire tounen moun nan dezè, vire tounen di moun dimanch. Men pa kont, peyi nou li menm, li manke devlope, li manke endistriyalize nan sans ke pawòl sa yo nou prive yo. Ou konprann? Pa kont tout jounen n ap pratike sa, n ap pratike sèks, n ap pratike sèks tout jounen, tout lannwit. Men pa kont depi moun itilize lang ofisyèl la ki se kreyòl pou yo pale de li, so nou tout gen pwoblèm. E tandike peyi ayè yo, peyi eksteryè yo, youn pa gen pwoblèm avèk sa, ou konprann sa m di w la? So nou menm menm nou prive de sa, so ou konprann, e bagay. Kòmsi gon yon seri de bagay nou pa antre ladan yo poutan peyi nou li menm sa pa anpeche peyi nou se yon peyi soudevlope, sa pa anpeche peyi nou se yon peyi non endistriyalize, ou konprann sa m di w la? Men pa kont se nou ki bezwen bay plis prensip, met plis disiplin pandan ti pandan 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 pwòp lang nou pou nou, so n ap eseye jete n ap eseye jete kilti nou. Kòman nou ka di peni an kreyòl? Men kòman nou ka di vajen an kreyòl, ou konprann? So, gon pakèt nan nou ki di m se betiz, se yon pretèks m pran, se yon pawòl m ap bay. Bon, kite m tou di nou klèman sa k betiz. Ou wè betiz? Sa k betiz, se lè w ap manje, non sèlman w fin manje, vant ou plen, lòt la, lòt vwazen ki bò kote w la, li pa genyen pou l manje, w ap kritike l, sa se yon betiz. Ou konn wè lè w lekòl yo konn di w men tèl nimewo gen peti a, gen peti b, ebyen w wè nan menm betiz sa, gen peti a, gen peti b. Lè ou gen manje a w ap jete l. Lè w gen manje a w ap jete l, so e vwazen ki bò lakay ou a l ap mouri grangou, sa se yon betiz peti a. Se yon betiz peti a. Lè w pran manje w fin manje vant ou rèd, epi moun ki bò kote w la, depi maten, se gou pat la k nan bouch li, epi ou menm ou manje vant ou rèd, sa se yon betiz peti a. Peti b. Ou konn kilè w fè yon betiz peti b? Se lè non sèlman vant ou plen, ou pa bezwen rès la, ou jete l, ou pa pase, pase w bay moun ki pa genyen an wi. Moun ki gen gou pat la nan bouch li a wi, ou jete l. Sa se yon betiz peti d. E sa yo pou n pran pou n betiz. Men lè w di peni, peni se le mo fransè, an kreyòl, ou di zozo. Lè w di vajen, se le mo fransè, ou konprann, jan w konn di l bouboun, chòbòlòt, sesi se lòt bò. Men an kreyòl li se koko. Klèman ou konprann? E wè, sa se yon bagay nòmal. Men lè frè w la li menm ou gen de pantalon, ou gen yon pakèt soulye, ou gen yon pakèt tenis, epi l ap mache ni. Swa l ap mache sak soulye a chire oubyen l pa genyen, w ap mache kritike l, w ap mache pale de sa, sa se yon betiz, e sa yo t betiz, ou konprann, e sa yo t betiz. Ya, m vle nou aprann sa wi, sa yo t betiz. Lè w di menm jan moun nan ou di je an kreyòl, ou di yeux an fransè, menm jan e le mo e vizaj, vizaj, lè w di vizaj. E egzakte, ranje kamera byen sou mwen. Menm jan lè w di le mo vizaj an franse, an fi, an kreyòl, ou di figi. Ou konprann? An kreyòl, figi. Men le mo franse a, se, ou konprann, se vizaj. Ou konprann? E se de menm tou, ou di klitoris an franse, men mo kreyòl la, ou di krèk. Ou konprann? Sa a se yon bagay nòmal. Ou konprann? Men pa kont, sa k pa nòmal la, sa nou di m ki m pran pretèks m bezwen e m ap di se yon bagay m pa konnen wadèvè a, n ap di m ki betiz la, Betiz la, klèman, sa pa betiz ditou. Sa k betiz la, se jan m di nou an, se lè nou gen tenis, nou gen plizyè tenis, nou gen plizyè pantalon, so nou pa bay moun ki bò kote nou, se sa yo k betiz. Se lè ti gason nan zòn nan, li pa janm ka jwenn yon ti fanm renmen avè l. A chak ti fanm nan l koze, swa ti fanm sa pa renmen zòrèy li, swa yo pa renmen jan bouch li fè, jan nen l fè, ou konprann? Swa yo pa renmen jan fòm li fèt, swa yo te bezwen pye yo, kòmsi pou pye yo gen tèt ansanm. Menm jan w wè de timoun ap mache, gen de timoun, yo gen tèt ansanm, y ap mache kòt a kòt. Ou konprann? Y ap mache, youn ap mache tou kole lòt, ou konprann? Youn ap mache prèske kole lòt, kòmsi y ap mache. Ou konprann? Sa e de timoun. Eben, sa se pye dwat la. Sa, ti fanm sa petèt li te ka bezwen pye moun nan konsa. Men pa kont pye moun nan, pye ti gason sa pa janm ka jwenn yon ti fanm nan zòn nan, sa konn rive pye l menm jan a pye m. Tankou, Egzekyas, fè yon kout kamera la. Tankou lè w choute yon boul, boul la ka pase la. Èske w konn wè de timoun ki pa gen tèt ansanm, y ap fè rayisab, youn ap devore lòt, yo pa vle mache kole lòt? Wè, pye ti gason sa menm konsa. Jan w wè m met pye m nan. So, ti fanm sa li menm li pa renmen ti gason sa, swa pou tèt sa oubyen pou tèt li, oubyen pou fèy zòrèy li. So, li pa janm ka jwenn yon moun. Men lè l resi jwenn yon ti fanm ki renmen l tout bon, ou pase sou kote, w al di kèt ti gason sa, swa l pa bèl, li pa, ou konprann, yon ti gason lèd, yon ti gason koukou, ou konprann sa m di w la, bagay swa ran sosyal li oubyen mwayen ekonomik li pa gen, w al fè yon kout lang sou li, sa nòmalman, pa gen asòti de la, sa se yon betiz. Ou konprann, e sa k betiz. Men, lè w di peni, ou konprann, lè w di vajen, sa yo pa betiz. So, m vle nou konn sa. Lè w gen manje ap jete, ou pa bay moun ki bò kote w la, se sa k betiz. Lè w gen 3 soulye, ou wè lòt la li menm li pa gen youn, swa l chire, non sèlman ou wè l pa genyen, ou pa ba li, ou fè yon betiz, men kounye a w al pale l mal, w al mache di l pa genyen, men a sa l ap sòti bay, sa se yon betiz. Lè w wè sè ou genyen, sè ki te deyò, ki nan mond lan, li antre legliz. So li vin temwanye, li vin di, ede l sèvi Bondye, men sa l te konn fè a, l vin temwanye a. Lè w gentan pran jan de pawòl l ap temwanye yo, temwanyaj sa, ou gentan voye l ale sou WhatsApp, sou Facebook, bay fèzè parèy. Sa nòmalman se yon trè gwo betiz. Se sa yon betiz. Donk, m vle nou pran bagay yo pran. Wè, revenons à nos moutons, se pa sa m te vin pale. Wè, e, wè, kite m tounen sou sa m te ye a rapidman vit. Lavi a li menm, li te ka bèl, lavi a te ka nòmal, men si w aprann viv a moun, si w renmen moun bò kote w, konprann, lè w wè yon moun bezwen adapte l avè w, e swa pozitivman, pa repouse moun sa, swa mwayen ekonomik moun sa, mwayen ekonomi moun sa, sa w wè li pa twò nan nivo w, so pa minimize moun sa. N ap eseye rejte koutim nou gen lakay nou, so m panse kèt sa pa fè sans. Donk, m fèmen parantèz sa, kite m revenons à nos moutons. Wè, lavi a te ka trè bèl, lavi a te ka parèt nòmal, ou konprann, so ou te ka viv vi sa trè byen, avèk lapè, ou konprann, trè rilaks. Pa kont, nou konplike l twòp, ou konprann, nou konplike l twòp, e gen yon seri de bagay pou n jere. Kèlkeswa moun ou wè ki vle atache w avè l, ou pa pral kòmsi antre sou moun sa, kòmsi yon moun ou te wè, ou konprann, menm jan sa konn rive gen moun yo nèk wè w. Moun just moun nan kouri antre sou ou trè rapid pou l eseye atache avè w, oubyen ou menm ou antre sou moun sa trè rapid, ou pa pran ti tan, ou pa analize moun sa, so e ou just antre sou li san obsève ki moun moun sa ye, eben pi devan kòmsi nou pral nan pwoblèm, youn pral pa vle wè lòt, ou pral di kyèt, m panse, kyèt, m panse, m panse entèl, m te panse se yon moun konsa, m te gentan panse se tip de moun konsa entèl ye. Ou konprann? Oubyen, men ki tip de moun ou ta vle moun sa ye. Men ou pa eseye asepte moun ki tip moun sa ye. Tip de moun aktyèl la ou pa eseye asepte l. Sa pral vin yon pwoblèm paske ou pa pran ti tan pou obsève yon moun pou eseye adapte l avè l. Ou nèk wè l, ou just kouri sou li, ou konprann? Sa se yon pwoblèm. Bon, sa se yon parantèz. Wè, se yon parantèz. Ou wè lè yon moun vle. E pou m retounen nan sa m t ap di a, lè yon moun vle adapte w avè l, pou yon ti tan, eseye obsève moun nan, Eseye analize l epi eseye familyarize w a moun sa. Pa minimize pèsòn nan vi sa. Ou wè yon moun ou k ap minimize jodi a la, w ap souzestime l, w ap montre moun sa, w ap non sèlman w souzestime l, non sèlman w minimize l, men entansite de kapasite moun sa gen lakay li, ou rabese l, demen si Dye vle, menm moun sa w t ap rabese a, demen si Dye vle, se li menm ki ka nan yon pozisyon, nan yon plas pou l sove vi w yon kote, so l ap kite w mouri. So aprann renmen, aprann ouvè kè w, moun ki nan antouraj ou, eseye renmen ni kalite ou gen lakay yo, ni defo, ou konprann? Aprann renmen moun. So, vi sa t ap san sans. Vi sa t ap san sans. E si gen moun, tout moun ou renmen yo, se son de moun pwofesyonèl ou renmen epi w ap minimize lòt moun kòmsi ki gen ran sosyal ba yo, ki manke gen ran sosyal elve yo, ki moun espri yo, oubyen konesans yo manke eveye yo, so w ap rabese moun sa yo, so lè sa l san sans. Men vi sa ankò li t ap trè san sans, li pa t ap gen sans ditou. Si pa t gen chanj sa w ap minimize a, si pa t gen ti machann pistach sa w ap minimize a, ou konprann? Oubyen moun sa ki manke kapasite langaj, oubyen moun sa ki manke rezone byen an. Ou wè si pa t gen moun sa ki t ap vann sachè dlo lè w swaf, oubyen ki t ap netwaye soulye moun nan lari lan, so vi a t ap san sans. Ou konprann? Bay chak moun respè yo. Ou konprann? Kit moun nan se avoka, kit moun nan se enjenyè, kit moun nan se agwonòm, kit moun nan ran sosyal li vrèman elve, kit moun nan soti nan yon klas, kit klas sosyal moun sa gran, ran sosyal li gran oubyen li piti, menm jan a chan yo, menm jan a moun k ap chaje machin yo, menm jan a moun k ap vann dlo yo, menm jan a moun k ap vann sa pi bon yo, so respekte sa, paske vi a pa t ap gen sans san tout moun sa yo. Se kòmsi moun sa yo, se yon ansanm, moun sa yo, chak moun sa yo se yon eleman ki sitiye nan ansanm sa, ou konprann? Lè w pran chay, lè w pran machann dlo, machann sa pi bon, e lè w pran avoka yo, enjenyè yo, tout moun ki gen yon pwofesyon, oubyen pwofesè lekòl sa, pwofesè lekòl sa, oubyen matmwazèl ki konn ansenye a, so lè w pran tout moun sa yo, se kòmsi se yon eleman yo ye, vi sa li menm, li se yon ansanm, eben yo chak chita nan ansanm sa pou yo ba l yon sans. Se konsa vi a ye. Pa janm rabese moun, pa janm minimize moun, bay chak moun enpòtans yo, chak moun gen valè yo, chak moun itil yon bagay nan sosyete a. So, bay chak moun chans. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.